d'impactation, nous allons relâcher l'onction. Lapè Bondye avè w pour la fonction. L'onction pour la fonction. Bondye beni w. Kèlkeswa fonksyon ou okipe legliz la, ou bezwen l'onction du Saint-Esprit. Amen. Kèlkeswa ou te kenbe yon kamera, ou bezwen onksyon an. Ou te mizisyen, ou bezwen onksyon an. Ou se chantre, ou bezwen onksyon an. Ou se pwotokòl, ou bezwen onksyon an. Paske nan tout domèn yo, genyen gè espirityèl, genyen konba espirityèl. E sitou nan medya, nou bezwen onksyon, paske espri de lè yo konn ap batay ak sistèm medya pou live la pa ale un peu partout dans le monde. Nou bezwen pwisans. Amen. M ta renmen w jwe sente a pou mwen. Yeah. Thank you. God bless you. Bondye beni nou. Bondye beni nou. E osi n ap gen priyè pou lè malad. Kèlkeswa maladi a, se lafwa ou nan Bondye. Lafwa ou nan Bondye k ap geri w. Ansanm, nou fè lekti a. Luc chapitre 21, verset 15. Car je vous donnerai une bouche et une sagesse à laquelle tous vos adversaires ne pourront résister ou contredire. Amen. Encore une fois, serviteur, plus fort. Car je vous donnerai une bouche et une sagesse à laquelle tous vos adversaires ne pourront résister ou contredire. Amen. Bondye di l ap ban nou yon bouch, pa gen advèsè k ap ka kanpe e kontredi tout sa nou pral deklare a aswè a. Sware sa, se sware de dekrè. Sware de dekrè. Amen. E Sòm chapitre 2 verset 7. Je publierai le décret. Amen. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils. Je t'ai engendré aujourd'hui. Aujourd'hui. Le Seigneur dit, mwen pibliye yon dekrè jodi a, ou se fis mwen, mwen anjandre w jodi a. Amen. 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 Sa se yon dekrè. Bondye beni w. Nou prale rapidman. Parmi les lois spirituelles, il y a deux lois fondamentales. Parmi les lois spirituelles, il y a deux lois fondamentales. La loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ et la loi du péché. Bondye beni w. Parmi les lois spirituelles, gen de lwa fondamantal. La loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ et la loi du péché. E kèlkeswa domèn nan lavi yon moun, swa pou l antre dans la puissance de Dieu oubyen pou l mache dans les ténèbres, gen de lwa ki bay aksè. La loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ ki pral ba nou pouvwa, e la loi du péché k ap kondwi nou dans les ténèbres. Lapè Bondye avè w. Le péché est la porte des ténèbres. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w. Et la sanctification est la porte de la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ. E kèlkeswa moun ki vle antre nan yon nouvèl sezon avèk Dye, li bezwen pase par la porte de la sanctification. Amen. E pandan tout semèn nan, nou t ap pale de école de pouvoir, école de domination, école du règne de Dieu. Aswè a, pa rapò a tan e pa rapò a konba espirityèl plizyè moun genyen nan vi yo, Lespri de Dye ansenye m pou m ouvri yon pòt aswè a sou lavi ou atravè ansèyman sa. Amèn. Gen plizyè moun ki antre legliz, men ki kretyen, yo gen yon konba nan vi yo, se pa rapò a de dekrè dans le passé yo te fè nan kan ènmi an. Lapè Bondye avè w. Lè sa yo t ap sèvi ledyab. Gen moun osi nan nesans yo, gen dekrè ki te fèt sou lavi yo, gen yon reklamasyon k sou vi yo. Yo legliz, men yo pa ka pwogrese, yo pa ka avanse, yo pa ka wè pouvwa Bondye. Il y a des décrets par écrit. Bondye beni w. Il y a des décrets vocaux. Amen. Il y a aussi des décrets inconscients. Gen moun dekrè a sou lavi l, se pa li ki te fè dekrè a, se yon gran paran, se yon grann ki fè dekrè a sou lavi l, ki bay dwa legal a yon antite satanik, demonyak, rasyal sou lavi l. Li legliz, men ou konnen gon fenomèn dyab rasyal ki anpeche l marye, anpeche l fè pitit, anpeche l gon stabilite nan fwaye li. Akoz gon dekrè legal ki te ekri e siyen sou lavi l. Men dans le monde spirituel, tout sa w ap detwi, ou bezwen kontrefason an pou. Lapè Bondye avè w. Si te gen yon dekrè satanik, fò gen yon dekrè de Dye k fèt sou lavi w. Lapè Bondye avè w. Fòk gen yon moun ki gen lasajès, ki gen yon bouch ke pèsòn pa ka reziste, jan Lesenyè di l la, devan prezans Bondye k nan lavi l la, pou ki ede w antre nan lwa de dekrè pou bloke fenomèn sa ki nan lavi w la pandan w se sèvitè, sèvant Bondye. E sa m ap di la, anpil moun ap viv sa nan vi yo. E lòske mwen konprann dimansyon sa, gen moun lavi l ap tounen an won. Li priye anpil, men l pa ka avanse. Se tankou gen yon men envizib, chak fwa pou l avanse, k ap rale l fè bak dèyè. M prale pi lwen, jan de moun sa yo, men siy ki sou lavi yo. Tout pwogram yo fè nan vi yo pou yo pwogrese, swa nan biznis, chak fwa yo kòmanse sanble kòb sa, i gon pwoblèm ki vini pou kòb la depanse, i pa janm ka atenn vizyon i genyen an. Gen moun osi, chak fwa l ap sanble yon kòb pou l fè yon pwogram nan vi l, gon maladi ki atake l. Men lè l pa gen kòb, maladi a pa vini. Men kan l gen lajan pou l regle yon bagay pèsonèl li, epi gon maladi ki antre nan kay la, kòb la oblije depanse. M vin ouvri zye w aswè a. Ou gen yon dekrè sou lavi w. Aswè a, pa lapawòl, m pral fè w pale pou brize tout dekrè ki te sou lavi w, pou reamande lwa espirityèl Bondye nan lavi w, pou di dezòmè, kèlkeswa dekrè ki te sou lavi m, m ap ouvè bouch mwen pou m pale, pa gen dekrè k ap ka reziste devan dekrè k pral soti nan bouch mwen an. Il y a des décrets publics. Gen dekrè yo fè piblikman sou yon vil, sou yon peyi, sou yon nasyon, sou yon asanble e sou yon pèp. E an Ayiti, nou konnen yo pwone yon langaj sou peyi Dayiti, tout moun konnen l deja. M pa bezwen pèdi tan ladan l. Yo livre peyi nou a Satan le dyab pa dè dekrè. Amèn. Pa dè dekrè yo livre Ayiti. Men osi nouvèl jenerasyon sa bezwen dè zòm e dè fanm ki gen yon bouch ke pèsòn moun pa ka reziste devan l pou kòmanse ap. pale sou Ayiti, pou w ap retounen ak langaj sa, la perle des Antilles. Mwen p ap gade Pòtoprens ki gen fatra, men m ap gade destinasyon Ayiti genyen an e destine genyen devan Bondye a. Mwen pa asiste fatra, mwen kanpe nan pawòl ki sou nasyon an pou m di, Ayiti p ap peri, Ayiti la perle des Antilles, Ayiti la peyi Bondye, Ayiti peyi beni, paske plis w ap repete pawòl sou nasyon an, se plis l ap fè efè sou nasyon an. Men si w kòmanse di, Ayiti peyi fatra, paske je w gade sitiyasyon an, men w pa gade Bondye ki sou nasyon an. M ap pale de dekrè. M pa pale de fè w ap viv, de reyalite ki anfas ou. M ap pale de sou pèp la. Bondye beni w. Il y a des décrets des gouvernants. M ap ba w yon sekrè aswè. Kèlkeswa peyi, kèlkeswa nasyon, ou wè ki pa ka pwogrese, se atravè bouch gouvènan yo nasyon an livre. Paske Bondye pa ka fè anyen pou peyi a si pa jwenn moun k ap dirije peyi a. Menm ke legliz ta va priye, menm ke legliz ta va jene, n ap bezwen dèzòm ki ka reprezante peyi a valableman, ki kanpe ak bouch yo kòm prezidan ki di Ayiti pou Jezi. Lapè Bondye avè w. Paske Bondye bezwen pawòl nan bouch wa pou legalize otorite l nan nasyon an. Se rezon pou lakèl moman de priyè nou yo dwe sisite dè sèvitè pou ki ale o pouvwa pou livre peyi a a Dye. E si wa yo, chèf yo pa livre l, Bondye pa pran l konsa. Bondye ap kreye estrateji pou l plase moun pa l nan pozisyon yo afen ke pou nasyon an chanje. M pral di yon bagay ki fò la. Nan domèn egzòsizm, chase demon, yo chase demon, yo chase move zespri, men yo pa chase prensipote. M ap di sa m di a ankò. Ou ka chase yon demon, men prensipote a, ou pa ka chase l. Kisa n dwe fè? N ap antre nan sistèm nan, nou mete l deyò. Paske prensipote yo, yo pa travay nan aktivite posede moun, ba yo maladi, se destine nasyon an yo kenbe. Kòman yo kenbe l? Se atravè pwòp moun pa yo, yo prete langaj yo, yo fè ap pwononse pawòl, tout sa y ap fè, yo an kontak avèk wayòm tenèb la pou yo kenbe nasyon nan tenèb. Mentenan, legliz bezwen antre nan sistèm nan pou al dekrete pawòl kontre pawòl ki te repete sou palè nasyonal. Yo pa chase prensipote. Ou antre nan sistèm nan, ou detwi sistèm nan. Ou chase demon. Tout sistèm k ap travay pou detwi l, se antre pou antre ladan l pou al detwi l. E legliz poko prepare pou fè fas sa. Paske gen konesans nou bezwen pou nou antre nan sistèm nan pou nou detwi l. Lapè Bondye avè w. Se pa la m vle rete. Pale de dekrè, pa definisyon grèk, yo di dekrè a se dogma. Lorsqu'on parle de dogma, on parle de doctrine, décret, ordonnance, édit. On parle de l'édit royal. Lapè Bondye avè w. Se yon dekrè ki siyen, e dekrè a, le plus souvent, li toujou irevokab. Lapè Bondye avè w. E nan règ e preskripsyon de la loi de Moïse, il y avait une idée de sévérité et de menace de jugement. Lorsque on parle de décret, gen sévérité, gen menas, gen jijman, e menm lanmò konn vini aprè dekrè sa yo. Lapè Bondye avè w. Ou ka wè gen fanmi, moun ap tonbe, ap mouri maten, midi, swa nan fanmi sa. La, yo tonbe maladi mò sibit, se yon dekrè ki sou fanmi sa. M prale pi lwen. Gen fanmi ki gen maladi sik, tansyon, gran grann mouri ak sik ak tansyon, e tout jenerasyon yo, yo mouri pa menm maladi a, se yon dekrè ki anndan fanmi sa. Gen fanmi se kansè, gen fanmi se sik, gen fanmi se arè kadyak, gen fanmi se kriz tansyon. W ap wè tout granparan yo tansyon, tout jèn yo tansyon, tout moun ki nan fanmi lan nèt pase nan menm sistèm nan, se yon dekrè ki sou fanmi lan. Malgre petèt yo legliz, yo pa gen espirityalite a pou yo dekouvri nan fanmi sa gen yon dekrè ki bezwen elimine. Li vin devni yon eritaj. Grann mwen te fè kansè. Manman m fè kansè. E doktè gentan tcheke m, yo wè m gon kansè k ap grandi. E malgre m kretyen, m pran sa senp. M di non, se lavi. Maladi pa tonbe sou pye bwa, li tonbe sou lòm. Manti, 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 manti. Gon dekrè k sou fanmi sa. E si ou manman ou mouri, ou fè pitit, ou mèt tann apre lanmò ou, gen pitit ou tou ki pral mouri ak kansè sa. Se sa k fè tout sa ou jwenn nan fanmiy ou, ou gentan bloke l. M pa janm bliye sa. Nan fanmiy mwen, twa ka moun k ap mouri, lè y ap mouri, yo mouri prèske san malad, men yo mouri avèg. Lapè Bondye avè w. M pa janm bliye sa. Gon sèvitè ki resevwa yon vizyon, li di m, sèvitè, m rive yon lè, m wè w ap preche levanjil, m wè w ap preche yon levanjil wi, men m wè w avèg. M kanpe, m di Satan, mantè ou ye. Lapè Bondye avè w. Sa sèvitè a di a, m pa di l pa wè l, men m gentan konprann se yon menas. Ènmi an gentan di, grann mwen mouri avèg, frè l mouri avèg, lòt frè mouri avèg. Lapè Bondye avè w. M leve kanpe, m di Satan, men kwa manman w, men kwa papa w, si w kapab vin pile, zye sa p ap pete, zye sa p ap avèg, mwen pral jwenn Letènèl ak de grenn zye nan tèt mwen. Lapè Bondye avè w legliz la. Paske m gentan wè gon dekrè avèg nan fanmi sa. Ki laj ou gen pou gentan pa wè klè, ou gentan anba linèt sa? Ou menm, ou ka fè chwa pa w. Mwen menm ak Bib pa m nan, m etidye nan san Jezi, gon pakèt bagay ki detwi, elimine, ki pa gen plas ankò nan lavi nou. Sa w kwè a, li w ap wè. Sa w aksepte a, li w ap wè. Men sa w pa dakò a, li pa ka ateri nan lavi w. Tande legliz, m prale dousman avèk ou. Il y a certains décrets des apôtres relatifs à une vie droite. Men youn nan dekrè ki te sou lòm, ki dekrè l te ye? Se dekrè de malediksyon, dekrè de peche, dekrè de povrete. M pral montre w sa kounye a nan Efezyen chapitre 2 vèsè 15, epi Kolosyen 2 vèsè 14. Jezikri pral elimine dekrè sa ki te sou lavi lòm aprè le peche. Se sa k fè lòm te pote yon manto ki te sou li, ki te gen peche, povrete, lapè Bondye avè w legliz la, lanmò e malediksyon. Te gen kat bagay kòm manto ki te sou lòm. Epi tèks la pral di m la ki travay Jezikri fè pou elimine dekrè sa. Ann ale ansanm. Efezyen chapitre 2 vèsè 15, Kolosyen 2 vèsè 14. Ayant anéanti par sa chair la loi des ordonnances dans ses prescriptions, afin de créer en lui-même, Amen, avec les deux, un seul homme nouveau. Un seul homme nouveau. Tande, dekrè ki te sou Moyiz la, Jezi vini, li detwi, li efa. Mentnan, li kreye yon sèl òm nou. Li premye Adan pou tout moun ki ne de nouvo, li pa egziste an. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Swiv mwen byen. Kèlkeswa moun ou wè ki nan peche, swiv mwen byen, ki nan peche, ki nan povrete, ki nan malediksyon, ki nan fatra, moun sa lavi l kanpe nan premye Adan. eritaj premye Adan sou lavi l. E lòske Jezi vini kòm dezyèm Adan, li kanpe. Tout moun ki kanpe dèyè do Jezi, yo kanpe nan lavi etènèl, yo kanpe nan sante, yo kanpe nan pwisans, yo kanpe nan sentete, yo kanpe nan richès, yo kanpe nan fòs, yo kanpe nan revelasyon e yo kanpe nan otorite. Paske dèyè do Jezi, pa gen maladi. M kanpe sou Bib mwen li a, m di sa. Dèyè do Jezi, pa gen maladi. Ezayi 53, vèsè 5. Dèyè do Jezi, pa gen lamaladi. Dèyè do Jezi, pa gen malediksyon. Dèyè do Jezi, pa gen povrete. Dèyè do Jezi, pa gen lamizè. E si w gen yon vèsè ou mèt pote vin jwenn mwen pou di m dèyè do Jezi te gen povrete, te gen peche, te gen malediksyon, te gen lamizè. Kolosyen 2 vèsè 14. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Yes. Et il l'a détruit en le clouant à la croix. Dekrè ki te kondane nou an, Jezi efase. Dekrè ki te kondane nou an, Jezi elimine. Ki kote l elimine? Alakwa. Li di, dekrè ki te rann mwen pòv la, li rete alakwa. Dekrè maladi a, li rete alakwa. Mentnan, Jezi pran l. Li pran l sou do l. Kisa l fè? Li pote l sou do l. Tankou yon sèkèy. Li di nou prale nan antèman. Nou pral nan antèman. Li desann nan sejou dè mò. Li pase 3 jou. Li antere yo la. Pandan li pozisyone yo la, lè l ap monte, li pa monte avè yo. Li kite yo. Men l ale, li preche, epi li pran lè kaptif, lè ansyen, lèzansyen. Li pran, li di, mesye, sa nou t ap tann nan, men li anfas nou. Ann ale Abraram, ann nou ale Noye, ann ale Danyèl, ann ale Jozèf, ann ale Moyiz. M ap fè yon separasyon. Dekrè a elimine. Dekrè a efase. Mentnan, m ap fè yon ti tounen ankò nan Ansyen Testaman pou m montre w pouvwa Bondye te genyen depi Lansyen Testaman atravè sèvitè, sèvant ke l te chwazi, ke l te rele yo. Ann ale avè m nan Estè, chapitre 4, vèsè 8, 9. Estè, chapitre 4, vèsè 8, 9. Li pou mwen, sèvitè, Estè, chapitre 4, vèsè 8, 9. Il lui donna aussi une copie de l'édit publié dans Suse en vue de leur destruction, afin qu'il le montrât à Esther et lui fît tout connaître. Et il ordonna qu'Esther se rendît chez le roi pour lui demander grâce et l'implorer en faveur de son peuple. Hathac vint rapporter à Esther les paroles de Mardochée. La, a Siz, gen yon dekrè, gen yon edi wayal ki lage nan kò pèp Bondye a. E lòske Madoche konn sa, Madoche rapòte tout pawòl yo. Li di, al di rèn Estè, gen yon edi ki lage dèyè pèp la. Gen yon dekrè ki nan do Izrayèl. Si ou pa fè yon bagay, si ou pa leve kanpe, si ou pa kanpe nan yon dekrè tou, pèp la ap peri. Nou tout ap peri. Nan Estè chapitre 4 vèsè 15, 16, ann ale. 15, 16. Kisa Estè di? Vèsè 15. Et Esther dit de répondre à Mardochée, va, rassemble tous les Juifs qui se trouvent à Suse et jeûnez pour moi, et ne mangez ni ne buvez pendant 3 jours, ni la nuit, ni le jour. Moi aussi et mes jeunes filles, nous jeûnerons de même. Et ainsi, j'entrerai vers le roi, ce qui n'est pas selon la loi. Et si je péris, je périrai. Yo lage yon dekrè, Estè lage yon dekrè 3 jou de jèn osi. Sa vle di, se dekrè kont dekrè. Ah. Dekrè kont dekrè. Dekrè kont dekrè. Si te gon dekrè sou lavi w, ou bezwen fè yon dekrè aswè a pou di apati de jodi a, mwen pa eritye kansè, mwen pa eritye avèg, mwen pa eritye glokòm, mwen pa eritye sik, mwen pa eritye tansyon, mwen eritye Jezikri, paske Jezikri an bòn sante. Mwen pa eritye povrete, paske Jezikri pa pòv. Dekrè kont dekrè. Estè lage yon dekrè de 3 jou de jèn. Ann gade swit istwa nan Estè chapitre 6 vèsè 1 a 4. Estè chapitre 6 vèsè 1 a 4. Cette nuit-là, le roi ne put pas dormir, et il se fit apporter le livre des annales, les chroniques. Kanpe la. Nwit sa yo di wa pa gen somèy. Paske dekrè Estè lage a, 3 jou de jèn nan, pou ay sisite yon pwoblèm ensomni, wa pa gen somèy, wa pa ka dòmi, wa ap reflechi, l ap panse. Sa vle di dekrè Estè lage a ap fè wa sonje te gen yon lè li t an danje, li ta pral mouri, se te Madoche ki te gate konplo a, ki fè li pa t mouri. Menm moman sa, Madoche sa gen yon dekrè sou lavi l pou l mouri. Se la m konprann sa w plante, se sa w rekòlte. Sa w plante, se sa w rekòlte. Ann ale, sèvitè, lisez pour moi. Ann ale. Continuez. Et il se fit apporter le livre des annales. Le livre. On les lut devant le roi. Tande, liv sa, se livre du souvenir du roi. Tout sa moun te fè pou wa, wa ekri yo kèlke pa. Tout sa w te fè pou Bondye nan move tan, Bondye ekri yo. Nan difikilte w la, Bondye pral nan liv di souveni a pou li di sèvant sa te konn jene, li te konn lapriyè, li te konn fè misyon, li te konn sèvi m. Semèn sa l an danje, li gon dekrè nan kò l, mwen oblije rale liv di souveni a pou m sonje sa li te konn fè dans le passé, pandan l an danje a, pou m leve kanpe pou li. E pa gen anyen ou fè nan Bondye ou pèdi sa. Pa gen anyen ou fè nan Bondye ou pèdi sa. Le livre du souvenir de Dieu. M ap pale a moun aswè a. Bondye sonje sa ou te konn fè dans le passé yo. E aswè a li di m pou m di w, li sonje sa w te konn fè yo, li pote rekonpans la. Rekonpans Madoche a, li pa t konnen si li t ap fini. Men piske wa mande pou yo li liv la, nan lèkti a, l ap tonbe sou yon verite. Ann ale. Et l'on trouva écrit ce que Mardochée avait révélé au sujet de Bigthan et de Théresch, les deux eunuques du roi, oui, gardes du seuil, qui avaient voulu porter la main sur le roi Assuérus. Le roi dit : Quelle marque de distinction et d'honneur Mardochée a-t-il reçue pour cela ? Il n'a rien reçu, répondirent ceux qui servaient le roi. Amen. Alors le roi dit : Qui est dans la cour ? Aman était venu dans la cour extérieure de la maison du roi pour demander au roi de faire pendre Mardochée au bois qu'il avait préparé pour lui. Kanpe la, kanpe la. Menm moman Aman ap prepare pou pete fyèl Madoche a, menm moman wa ap li liv di souveni an, wa poze kesyon, kisa yo te fè pou Madoche? Yo pa t fè anyen pou li, e menm moman tou, Aman vin mande wa pou egzekite Madoche. Dekrè kont dekrè. Dekrè lanmò nan men Aman, dekrè lavi nan men wa. Wa mande, kisa yo te fè pou Madoche? Menm jou a, Aman vin mande lanmò. Ban m di w yon bagay, lè w fè byen nan Bondye, enben jou w ap konnen byen w te fè a, se jou lanmò ateri lakay ou, Lesenyè pral di w, ou pa ka mouri. Gen bagay ou fè, syèl la p ap boukante w, syèl la p ap livre w. Amen. M ta renmen nou etidye sa, wi. Pouki menm sware wa ap etidye liv la, se menm jou a tou, Aman prezante. Letènèl gentan konnen lanmò a ap vini, li prepare lavi a pou Madoche pa mouri. E m ap di w sa aswè a, jou pou te mouri an, li pase deja. Jou pou te mouri a pase deja. Jou pou te mouri a pase deja. Paske le pouvoir a changé de camp. Aman pa konnen kisa wa t ap regle pandan li pote dosye a. Wa di, gade mon frè, ou wè tout sa m pral di la, ou pral fè yo tout pou Madoche. On nèg ou vin pou tiye, yo pral fè w pran cheval pou pote l nan vil la, pou l ap mache nan vil la, pou w ap di men moun wa vle onore a. Gen moun k anvi tiye w. Bondye ap fè bouch yo pale de ou. L ap fè bouch yo temwanye de lavi w. Paske sa yo te pare pou yo fè a, li p ap pa pase. La loi des décrets. M ta renmen w sezi sa. Kòman Letènèl fè sezi wa? Nan menm nwit, y ap konspire pou pete fyèl Madoche a. Ban m ba w sekrè aswè a. Ou wè menm jou y ap fè reyinyon pou yo touye w la, nan syèl la gon reyinyon tou pou zanj desann, pou yo vin pwoteje w. Nan jou a, gon vèy de nwi. Nan jou a, gon adorasyon. Nan jou a, ou ajenou. Nan jou a, men w anlè, pandan y ap travay pou w mouri, adorasyon pote lavi. Adorasyon pote lavi. Lapè Bondye avè w. E m ap di w sa aswè a, depi w wè Letènèl reveye w pou lapriyè, lapriyè, ou pa konn sa k ap pase. Lapriyè, leve men anlè, chante kantik. Sware konspirasyon an. Sware dat lanmò Madoche a. Letènèl di non, li pa ka mouri deja. Ou konn sa m renmen an? Moun ki fè kwa, se li k touye tèt li sou kwa ankò. Ou wè menm sa yo te pare pou touye w la, se li k ap touye yo. Sa yo te pare pou fin avè w la, se li k ap fin avè yo. Aman dans la honte ap mennen yon etranje nan yon vil. Men moun wa vle onore a. Men moun wa vle onore a. Men moun wa vle onore a. E pa sèl sa Bondye ap fè non. Bondye ap fin leve w avan. E lè Bondye fin leve w pou jwi benediksyon an, mechan p ap ka ret kanpe ankò. Li p ap ka kanpe ankò. Syèl la di, ou fin leve l, kounye a m pral mete w sou kò w te pare pou li a. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w, legliz la. Nan Estè chapitre 7, vèsè 9 et 10. Lisez pour moi, s'il vous plaît. Estè 7, vèsè 9 et 10. Esther chapitre 7, verset 9. 9 et 10. Et 10. Et Harbona, l'un des eunuques, dit en présence du roi : Voici le bois préparé par Aman pour Mardochée, Amen. qui a parlé pour le bien du roi, Amen. est dressé dans la maison d'Aman, Amen. à une hauteur de 50 coudées. Amen. Le roi dit : Qu'on y pende Aman. Et l'on pendit Aman au bois qu'il avait préparé pour Mardochée. Et la colère du roi s'apaisa. Menm kwa l pare pou Madoche a, wa an kolè. Wa di, pran Aman pou mwen. Plase Aman sou kwa sa. Krisifye Aman pou mwen. E se lè fyèl Aman fin pete, e se lè sa kolè wa apeze. E m ap di w sa, toutan ènmi k ap anmède w la, li pa ale, kolè Bondye p ap apeze. I gen moun k anmède w, pou gen lapè, fò l ale. M di fò l ale. Fò l a. Fòk li a. Fòk li a. La, li pral chak jou gade w, li pral chak jou koupe w kout. Men Letènèl di, m ap beni w e m ap ba w lapè, Aman k dèyè w la, ou p ap wè l ankò. Letènèl, louvri je m pou nou ka wè. pouvwa ou. Pandan zye mesye dam yo ouvri, yo mete yon dekrè de jèn, y ap chèche Bondye. Letènèl di, m pral montre w longè ponyèt mwen. M vle di w yon bagay aswè a. Poukisa yon moun egare nan nivo sa pou se pitit Bondye w atake? Pitit Bondye w ata. M pa konnen ki Aman ki sou lavi w aswè a. Men m pral mande w talè konsa pou leve kanpe, pou kòmanse dekrete, pou kòmanse deklare, kèlkeswa Aman k te kanpe, depi lè m te fèt, rive 2022, rive mas 2023 la, nan jedi swa sa, mwen p ap soti avèk Aman dèyè m. Fò antèman Aman chante. Fò antèman Aman chante. Lapè Bondye avè w. Dèfwa, nou pran pòz sansib, nou pran pòz nou pi bon, nou pi renmen. Gen malveyan k pa repanti, gen malveyan k andisi. Se antèman pou ki chante pou gen lapè. Gen k ap repanti, men gen k p ap repanti. Sa Bondye vle a, m vle l. M pa bezwen konnen si li te kouzen. M pa bezwen konnen si li te tonton, si li te tantann. Depi l bare wout mwen, m ap pase sou li pou m pase. Depi w bare wout mwen, m ap pase. Ala men Bondye avè w. M pa bezwen konnen. Depi w advèsè, ou pa renmen m. Depi w advèsè, ou pa dakò m. Depi w advèsè, ou pa vle m beni, m ap pase sou ou pou m pase. Gen moun k ap tande m la. Advèsè w la pa yon etranje non. Se yon kouzin ki egri wi. Se yon tonton ki egri wi. Se yon granparan ki egri. Epi dan l soti tankou kwòk pou l manje w, pou l devore w, poutèt filozofi a, poutèt etid la, poutèt ti machin sa a, ti komès w gen la. Li ta vle w mouri, li pa t genyen l. E m di aswè a, tout Aman k ap anmède w, se pou antèman y chante. E depi se Aman yo ye. Repanti. Yo p ap repanti. Yo p ap repanti. Letènèl, louvri je nou pou nou ka wè pouvwa ou. Tande legliz Bondye a. Nan Daniel chapitre 6, vèsè 1 a 5, sèvitè li pou nou. Li gen yon dezyèm istwa m wè ke m renmen anpil. Daniel chapitre 6, vèsè 1 a 5. Darius trouva bon d'établir sur le royaume. Tande, tande. Darius trouva bon d'établir sur le royaume, sur le royaume, 120 satrapes, 120 satrapes, qui devaient être dans tout le royaume. Yes. Il mit à leur tête trois chefs, Amen. au nombre desquels était Daniel, Amen. afin que ces satrapes leur rendissent compte. Amen. Et que le roi ne souffrit aucun dommage. Amen. Daniel surpassait les chefs et les satrapes, parce qu'il y avait en lui un esprit supérieur. Et le roi pensait à l'établir sur tout le royaume. Alors, les chefs et les satrapes cherchèrent une occasion d'accuser Daniel en ce qui concernait les affaires du royaume. Amen. Mais ils ne purent trouver aucune occasion, ni aucune chose à reprendre, parce qu'il était fidèle. Amen. Et qu'on n'apercevait chez lui ni faute, ni rien de mauvais. Amen. Et ces hommes dirent, nous ne trouverons aucune occasion contre ce Daniel, Amen. à moins que nous n'en trouvions une dans la loi de son Dieu. Tande. Parole du Seigneur. Yo pa jwenn kenn fatra nan Daniel. Men erè yo fè, y al eseye kanpe kont Daniel, kontre Bondye l ap sèvi a. Tout moun ki kanpe kontre ou, kontre Bondye y ap sèvi a, se kont Bondye menm yo kanpe. Yo pa ka jwenn vòl nan Daniel. Yo pa ka jwenn mès nan Daniel. Yo pa jwenn aksyon nan Daniel, men yo di n ap pyeje l paske l ap sèvi Bondye. Enben, si se pou Bondye ou lage dèyè m, ou byen lage dèyè m. Si se pou levanjil ou rayi m, ou byen rayi m, paske mèt levanjil la pral pase sou fyèl ou. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Ban m di w sa, depi w nan katye lakay ou, moun rayi w pou lapriyè, yo rayi w pou men w ap leve anlè, yo byen rayi w, se antèman ou deja chante. Lapè Bondye avè w. Paske pou moun yo rayi w la, li pa konn pèdi batay. Daniel pa nan vòlè. Daniel pa nan fè 0 tounen 9. Daniel pa nan pran ti bagay gouvèneman an kachèt. Daniel dwat. Daniel jis. Daniel entèg. Daniel sensè devan wa e devan Bondye. Nèg yo fache. M ap di w sa, byeneme. Ann Ayiti, nan travay yo, e pa anpil moun ki dwat, non. Gen kote w ap travay ann Ayiti, fò w nan kò gang lan pou rete pou lontan wi. E si w pa dakò pran ti chèk akote avan lè mwa a rive a, fò w gen Bondye pou ret nan travay sa wi. E nan mitan yo konn gen moun legliz wi, k ap travay nan biwo. Epi anndan biwo sa, tout kou ap pase. Tout aksyon ap fèt. Daniel di, mwen m pa ladan. Mwens mwen. M pa nan aksyon sa. Paske m se sèvitè de Letènèl. E pa sèl legliz la m sèvitè. Anndan travay la m sèvitè. M ap di sa aswè a, kretyen, lè w ap travay yon kote, kon di a frè Telor, menm sèvyèt pou pa leve. Menm yon sèvyèt pou pa leve. Rete dwat ak sa yo ba w la. M p ap jwenn yon amèn la non. Rete dwat ak sa yo ba w la. Pa manyen ti savon, pa manyen ti pafen, pa manyen ti deyodoran. Yo pa ba w, pa foure men w. Depi w foure men w, lavi w gon vid, lavi w gon twou, ènmi an ka frape w jan l vle. Daniel rete dwat. Daniel rete entèg. Wi, mesye yo, yo konspire. Antre yo, yo monte yon kou. Yo di, n ap fè yon edi wayal nan 30 jou. Kèlkeswa moun ki lapriyè yon lòt dye, ki pa vin priye wa a, e se pou l mouri, n ap lage l nan fòs o lyon an. Erezman, se pou lakoz de lapriyè yo lage l nan twou a, se pa pou vòlò yo lage l, se pa pou mètdam yo lage l. Lapè Bondye avè w, m ap rakousi letan. E tèks la di, lòske Danyèl konnen edi wa la lage, epi Danyèl antre nan lòt dekrè tou, dekrè kontre dekrè, li antre nan dekrè de lapriyè, li kòmanse pale ak Letènèl. Se pou ou y ap lage m nan twou a, se pou ou yo pral fè lyon manje m, se pou ou m pral mouri a. Lesenyè di Danyèl, gen lè w bliye, m se lion de la tribu de Juda, lion contre lion, lion contre lion, lion contre lion. M ap di sa aswè a, si lyon rijisan atake w, lyon Jida ap devore l. Amèn legliz la. Danyèl rive an. Lapè Bondye avè w. M ap di sa aswè a, gen bagay ki rive w, e pa pou mal ou rive w. Se yon dimansyon ou pral pran, se yon diplòm w ap pran. Gen bagay ou tonbe ladan l, w ap konnen Bondye, w ap fè eksperyans, w ap konnen pouvwa Bondye. E pa tout bagay ki rive w, se Bondye ki pa renmen w, Bondye lage w, Bondye kite w, Bondye abandone w. Pouki se mwen ki tonbe nan sa m ye a? Pouki se mwen yo avili a? Pouki se mwen yo fè koze a sou li a? Pouki se mwen yo akize a? I gon dimansyon ou poko gen nan Bondye. Anndan akizasyon w ap konnen pouvwa Bondye. M ap di sa aswè a, gen akizasyon yo ba w, se yon nivo y ap ba w nan Bondye, se yon dimansyon y ap ba w nan Bondye. Lapè Bondye avè w. E m konprann yon bagay, piske Danyèl dakò, Danyèl ale nan twou a, pandan l ap antre, di Lesenyè di Danyèl pa bliye, m se lion de la tribu de Juda, gen lyon pase lyon. Mwen konn sa m te renmen an. E pa sèl sa Dye gen kòm misyon. Misyon an te gen de dimansyon, twa dimansyon. Al nan fòs la, soti nan fòs la, rale vagabon yo, mete nan fòs la, epi Danyèl prospera à Babylone. Se apre pèsekisyon an, se apre akizasyon an, ou pral pwospere, ou pral eleve, w ap pran dimansyon, w ap pi wo. E m ap di sa aswè a, a chak pèsekisyon w ladan l, se yon dimansyon, se yon elevasyon, se yon degre, se yon pwisans, se yon revelasyon e se yon matirite w ap pran nan Bondye. Daniel rale dekrè lapriyè. Se priye l konn priye. Men anlè l kòmanse lapriyè. Pandan l nan twò l ap lapriyè. E sa m renmen an, menm wa pa ka konteste édit wayal la. Wa di Daniel, Daniel, serviteur de l'Éternel, que ton Dieu tu sers avec persévérance te délivre de la gueule des lions. Menm wa konnen Daniel gon Bondye. Menm wa konnen Daniel gon Bondye. Sa m renmen an, a 4 è di maten, wa leve. Daniel, sèvitè Bondye, li di, mon roi, vis éternellement. Sa k pase, Daniel? Daniel di, mon roi, l'Éternel a envoyé son ange. L'Éternel a envoyé son ange. M ap di sa aswè a, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Daniel di, wa, l'ange de la guerre te bò kote m, m pa t sèl. Wa di, bon, te gon dekrè pou li mouri. M ap eleve Bondye Daniel la. Wa di, m ap siyen yon lòt dekrè. M ap bay yon lòt dekrè. M ap bay yon dekrè wayal. Mwen òdone, dans toute l'étendue de mon royaume, qu'on ait de la crainte pour le Dieu de Daniel. Gen moun ki pa krent ou, se paske li poko wè pouvwa Bondye. Gon bagay ou tonbe ladan l, li pral fè moun pè w, moun pral pè w, y ap respekte w nan sa w soti a, nan sa w tonbe a, yo wè w soti, ou pa senp, ou pa senp, ou pa senp, ou ta dwe mouri. Men l'ange de l'Éternel te kanpe. J'ordonne qu'on ait de la crainte pour le Dieu de Daniel. Vagabon yo tonbe anba. Depi anlè, depi anlè, depi anlè, lyon yo ap fè egzèsis. Lyon ap fè egzèsis. Lyon ap fè egzèsis. Lyon ap fè egzèsis. E m ap di sa aswè a. Gen moun ou anmède. Gen moun ou pèsekite. Si w te konn bout ou, ou ta fè wòl ou, ou pa ta pèsekite. Nan sa w pral tonbe a, ou p ap ka soti. Li te tonbe, li soti. Men gen moun k ap prale nan sa w tonbe a, li p ap soti. Wa siyen yon dekrè. Dekrè kont dekrè. Èske aswè w pare pou w antre nan dekrè kont dekrè? Dekrè kont dekrè. Yo te di w ap mouri, ou pral di non, m p ap mouri. M ap viv pou m rakonte sa Senyè a fè pou mwen. Yo te di w p ap marye, an verite m ap marye. Yo di w p ap viv lontan, an verite m ap viv lontan. M prale pi lwen. Lamedsin di w ap mouri apre 6 mwa, an verite long vi, long vi, long vi, long vi, long vi, long vi. Dekrè kont dekrè. M bezwen twa moun ki ka di sa avè m kounye a. Mare venn nou byen di. Di dekrè kont dekrè. A, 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 a. Dekrè kont dekrè. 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 M ap pwofetize. M di yon moun, si w dakò sware sa, kèlkeswa dekrè ki te sou lavi w, le pouvoir a changé de camp. Balon an nan pye w kounye a. Se ou k ap drible, se ou k ap mennen, se ou k ap dirije, se ou k ap kòmande, se ou ki gen pouvwa, se ou ki anlè, E se ou k ap renye, se ou k ap pale, e se ou k ap deside. Desizyon nan men w, desizyon nan men w, i nan men w, m di i nan men w. Letènèl di pou m di w, desizyon nan men w. Se ou pou deside si y ap pase, si yo p ap pase. M santi m gen pawòl danjere nan bouch mwen aswè a pou m di yon moun, si yo te di w w ap mouri aprè 6 mwa, m ap desann ba, m santi pou m desann. Si yo te di w ap mouri aprè 6 mwa, m vin di w aswè a, ou ka deside nan konbyen minit y ap mouri. Ou ka deside nan konbyen jou y ap mouri. Ou ka deside nan konbyen semèn y ap bay katye a. E an verite, si w kwè sa, pandan w chita la, ou ka deside pou di, apati de aswè a, malveyan, tè ench lan leve kontre ou. Ban m ench, depòtasyon, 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 depòtasyon. Tande! Tande! Èske m ap pale ak yon moun la? Gon malveyan nan kwen kay ou k ap fè w pè lannwit. M deklare sou lavi w ke w depòte aswè a. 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 Ke katye a cho pou li. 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 Tande! Tande! M ap mete pawòl mwen nan bouch ou, sajès mwen nan bouch ou. Pa gen moun k ap ka kanpe kont pawòl ki nan bouch ou. Pa gen moun k ap ka kontredi sa w ap deklare aswè a. Pa gen malveyan ki ka rache pawòl ou pral repete aswè a. Sa w pral repete a, se ensi pale Letènèl. Tande, m ap di sa aswè a, m santi m danjere. Mwen si m vle batay aswè a. M santi m sou batay. Gon advèsè k ap tonbe aswè a. Gon ènmi k ap tonbe aswè a. Gon ayayay. Gon ènmi k ap tonbe aswè a, frè Alex. Pastè, gon ènmi k ap tonbe aswè a. M pa bezwen konnen kote l pozisyone, men m leve men m anlè an ma qualité d'apôtre. Apati de aswè a, m siyen dekrè sa, anwo kòm anba, kèlkeswa advèsè ARM te gen, aswè i tonbe. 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 Oh, oh, oh. Chita toujou. Sòlda konn chita. Sòlda konn chita a. Tande! Tande sa m ap di a. Letènèl pa janm pale pou l fè chèlbè. Li pale pou li manifeste pouvwa li. M pa vin fè kè w kontan. M vin fè wayòm nan desann pou advèsè a ban m zòn nan. Pou advèsè a bay zòn nan pou levanjil pwogrese. E m ap deklare. Ayayay. M santi gon onksyon la. Leve men w anlè pou mwen. M santi gon onksyon wayal aswè a. Gon onksyon wayal nan kay la aswè a. Leve men w sèlman pou mwen. Èske antèn yo anlè? Èske Aswè a, ke Letènèl desann lakay ou, li montre w jan l ap ranvwaye malveyan. E pandan l ap prale, m ap deklare lakay ou a, se pou gen fèt, se pou gen fèt lakay ou, se pou gen fèt lakay ou. Paske, ayayay, m ap pale yon moun nan sal la la, kèlkeswa ane ou te gen, èd li te kanpe devan w, men aswè a m vin di w, lesyèl di pou m di w, semèn sa menm, li ranvwaye. Ah. Tande. Lè Daniel pwospere a, advèsè a deja fin manje nan bouch lyon. Nan bouch lyon. E men sa m ap konprann aswè a. Waw. Men sa m konprann aswè a. Avan m tèmine, m p ap kontinye, m santi gon onksyon nan kay la. M pral kòmanse mande w pou kòmanse site tout Aman ki te kanpe sou lavi w. Kòmanse site tout satrap ki te kanpe sou destine w. E an verite, pandan w ap kite sal la, w ap santi w gon lajwa. W ap santi gon kantik ki desann. Kantik sa se kantik aksyon de gras pa w la. Aksyon de gras pa w la, m di. Kantik adorasyon w la. Kantik aksyon de gras pa w la. Paske Aman ki te devan w la. Amèn. Aman ki te devan w la. Satrap ki te bare w la. Li tonbe aswè a. M ap ba w 3 minit pou kòmanse dekrete. Siyen dekrè, siyen dekrè, siyen dekrè, siyen dekrè, siyen dekrè. Pandan chant yo ap pase, y ap monte kantik sa wi, monte kantik sa wi. M bezwen yon ti reggae. Gad on Bondye. Gad gwosè Bondye. Reggae. Se ou, Bondye, ki fè tout kalite. Reggae, reggae. Mwen etone. Hey! Devan pwisans ou. Hey! M adore e selebre. Gad on Bondye, Gad gwosè Bondye. Se ou. Leve men w anlè. Ki fè tout kalite mirak. Mwen etone. Hey! Devan pwisans ou. Anmwey, m adore e m selebre. Amèn. Gad on Bondye. Gad gwosè Bondye. Amèn. Se ou, Bondye, ki fè tout kalite. Mwen etone devan pwisans ou. Fèmen zye w. M adore e m selebre. Gad on Bondye. Gad on Bondye. Gad gwosè Bondye. Se ou, Bondye, ki fè tout kalite mirak. Mwen etone devan pwisans ou. Amèn. M adore. Hey! E m selebre. Yon dènye fwa. Gad on Bondye. Konsa, konsa. Leve men w anlè. Se ou, Bondye. Balanse men w. Ki fè tout kalite. Mwen etone devan pwisans ou. Wi. Amèn. M adore e m selebre. Yon dènye fwa, gad on Bondye. Gad on Bondye. Gad gwosè Bondye. Amèn. Se ou, Bondye, ki fè tout kalite. Mwen etone devan pwisans ou. M adore e selebre. Leve men w anlè. Pran men zanmi k bò kote w la, konsa. Leve l anlè konsa. Pran men zanmi an. Fè konsa. Chak moun pran moun, leve men l. Fèmen zye w. Yes. Kenbe men l konsa. Yes, gade. Konsa. Vini, vini, frè Pascal. Vini, vini, frè Pascal. Vini, vini. Fò m lib. Kenbe men l konsa. Fèmen zye w. Ou pral deklare avè m. Mizisyen. M ta renmen w ouvri gòj ou pou siyen dekrè sa aswè a sou destine w a tout fanmi. Kenbe men zanmi w lan. Di o non de Jezi. Au nom de Jésus. M pa tande. O non de Jezi. Au nom de Jésus. Tout dekrè. Tout dekrè. Ki te siyen sou lavi m. Ki te siyen sou lavi m. Lè m t ap fèt. Lè m t ap fèt. Nan vant manman m. Nan vant manman m. Aswè a. Aswè a. Par le sang de Jésus. Par le sang de Jésus. Yo anile. Mwen anile. Dekrè lanmò. Dekrè. Anile. Anile. Dekrè maladi. Dekrè maladi. Anile. Anile. Dekrè povrete. Dekrè povrete. Anile. Anile. Dekrè peche. Dekrè peche. Anile. Anile. Dekrè dlo nan je. Dekrè dlo nan je. Anile. Anile. Dekrè fatra. Dekrè fatra. Anile. Anile. Dekrè trennen. Dekrè trennen. Anile. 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 Di o non de Jezi. Au nom de Jésus. Tout dekrè. Tout dekrè. Ki te limite. Ki te limite. Ekonomi m. Ekonomi m. Aswè a. Aswè a. Anile. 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 Tout dekrè. Tout dekrè. Ki te kokobe. Ki te kokobe. Kwasans mwen. Kwasans mwen. Espirityèlman. Espirityèlman. Anile. Anile. Detwi. Detwi. Elimine. Elimine. Par le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Kenbe men la. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Siyen. Ki te siyen. Pou m pa janm marye. Pou m pa janm marye. Pou m pa janm fè pitit. Pa janm fè pitit. Pou m pa gen stabilite. Pase. Nan fwaye m. Nan fwaye m. Anile. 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 Detwi. Detwi. Par le sang de Jésus. Par le sang de Jésus. Leve men anlè. Nou pral reekri dekrè yo. Di aswè a. Aswè a. Mwen deklare. Mwen deklare. Mwen se moun beni. Mwen se moun beni. Mwen se moun beni. Mwen se moun beni. Mwen pwospere. Mwen pwospere. Mwen pwisan. Mwen pwisan. Mwen gen pouvwa. Mwen gen pouvwa. Mwen gen otorite. Mwen gen otorite. Mwen beni. Mwen beni. Espirityèlman. Espirityèlman. Mwen beni. Mwen beni. Materyèlman. Materyèlman. Mwen beni. Mwen beni. Andeyò. Andeyò. Mwen beni. Mwen beni. Lavil. Lavil. Mwen beni. Mwen beni. Aletranje. Aletranje. Di aswè a. Aswè a. Zantray mwen beni. Zantray. M ap fè pitit. M ap miltipliye. Miltipliye. M ap miltipliye. Miltipliye. Di aswè a. Aswè a. Mwen pa gen limit. Tout kote m pase. Kote m pase. Mwen beni. Mwen beni. Mwen beni. Mwen beni. M ap viv. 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 Pou m wè glwa Bondye. Pou m wè glwa Bondye. Kenbe men la. Alelouya. Alelouya. Leve men w anlè kounye a. M ta renmen mizisyen yo frape enstriman yo pou mwen. Ou mèt fè yon ti lage men, leve men anlè. Di pawòl sa avè m kounye a. Di o non de Jezi. Au nom de Jésus. Aswè a. Aswè a. Mwen dekrete. Mwen dekrete. Ke syèl la. Ke syèl la. Ouvri. Ouvri. Nan mezon mwen. Nan mezon mwen. Dezòmè. Dezòmè. Se pou glwa Bondye. Se pou glwa Bondye. Se pou zanj Bondye. Se pou zanj Bondye. Antre lakay mwen. Antre lakay mwen. Mwen deklare. Mwen deklare. Mezon mwen. Mezon mwen. Se mezon Letènèl. Se mezon Letènèl. Apati de aswè a. Apati de aswè a. Tout demon ki te gen aksè. Ki te gen aksè. Pou antre lakay mwen. Pou antre lakay mwen. Deyò, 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 deyò. Deyò, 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 deyò. Deyò, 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 deyò. Deyò, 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 deyò. Deyò, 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 deyò. Deyò, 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 deyò. Deyò. Leve men w anlè. W ap fè priyè sa avè m aswè a. Sou vil la, pou legliz la. Ou pral fè twa kri avè m. Leve men w anlè. Yes. Se pou aswè a, legliz la pa gen bòn espirityèl ki bare l ankò. Pa gen kenn bòn espirityèl. Toutan nou ka resevwa dimansyon, se pou nou antre nan dimansyon. Toutan nou ka monte pi wo, se pou nou monte pi wo. Toutan nou ka plonje nan san Jezi, se pou nou plonje nan san Jezi. Nou pa gen limit. Nou pa gen fwontyè. Nou pa gen baryè. M pa tande legliz la. Nou pa gen limit. Nou pa gen fwontyè. Nou pa gen baryè. Leve men w anlè. Ou pral kriye twa fwa. Mwen san limit. W ap kenbe l, tann mwen, tann mwen, tann mwen. W ap kenbe l pandan mizisyen ap frape. Tout kote ou te gen bòn nan lavi w, se pou pisans Bondye rache tout bòn yo ki te sou lavi w aswè a. O non de Jezi. Lè m di twa, kat, ou pral kriye, mwen san limit. Pandan mizisyen ap frape, w ap kenbe l pou bòn yo tonbe. Twa, kat! Mwen san limit. Kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l. Kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l. Yes, yes. Twa, kat! Mwen san limit. Yes. Yes, yes. Twa, kat! Mwen san limit. Yes, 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 yes. Yes, kenbe l, kenbe l, kenbe l. Kenbe l, kenbe l, kenbe l. Kenbe l, kenbe l. Waw, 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 waw. Kenbe l, kenbe l. Amèn. Kenbe l, kenbe l. Kenbe l, kenbe l. Kenbe l, kenbe l. Kenbe l, kenbe l, kenbe l. Alelouya. Kenbe l, kenbe l, kenbe l. Repete, repete. Mwen san limit. Kenbe l, kenbe l. Ay, ay, ay. Leve men w anlè, fè silans. M ap remèt mikwo a. M ap lonje men m sou ou aswè a. Kèlkeswa moun ki nan sal la, ki gen yon swaf de Dye, yon swaf de la présence de Dieu et de la puissance de Dieu, ki bezwen yon revètman espirityèl, mwen pral lonje men m sou ou, par la foi et par le Saint-Esprit. Aji lafwa ou. Pouvwa Bondye deja plen kay la. Mentnan kite l antre nan vi w. Ouvè pòt kè w pou l antre. Ouvè pòt kè l pou l antre. Lòske m pral kriye, m pral deklare pawòl sa, se pou pouvwa ki nan sal la, se anndan lavi w li antre. E pou, amèn. Amèn. Ke w fè yon eksperyans aswè a avèk la présence et la puissance de Dieu. Fèmen zye w, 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 fèmen zye w. M santi sa, m santi sa deja. Paske nan men m, nan men m gen yon fe, gon fe, gon fe. Nan men dwat mwen, gon fe k ap degaje. M leve men m anlè. Yes. M leve men m anlè sou lavi w. Avan m ale, ke le Senyè ba w yon touche, yon touche, yon touche, yon touche, yon touche, yon touche, yon touche. Fèmen zye w, yon touche, yon touche, yon touche espesyal, yon touche espesyal pandan sware sa, avan w deplase la, dans le nom de Jésus. Senyè, m priye ke pwisans ou touche tout moun aswè a. Ou dwe sezi lespri yo, ou dwe ranpli ak prezans ou e pwisans ou, ke yo sòti la, sòti la ak fe sa nan lavi yo. Aprè twa, aprè twa, aji lafwa ou. 1. M santi onksyon an la. M santi onksyon an la. M santi onksyon an la. 1, wè, m di 1. M di 1, m santi. Men pye m ap kite tè. Waw. M di pye m ap kite tè. Waw, 1. Nan 1 an toujou. Fèmen zye w, fèmen zye w, fèmen zye w. Alelouya. Fèmen zye w, mwen di. Fèmen zye w, fèmen zye w, fèmen zye w. 2, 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 2 toujou, 2 toujou, 2 toujou, 2 toujou, 2 toujou, 2 toujou, 2 toujou. Sou 3, gen moun, onksyon pral sezi yo, li pral sezi yo, li pral sezi yo nan lòt dimansyon, nan lòt dimansyon, nan lòt dimansyon, nan lòt dimansyon. Aji lafwa w, aji lafwa w. Li la, li la, li ateri, li ateri, li ateri, li ateri, li ateri, li ateri, li ateri. 3! 3! Ah, my God, my God. Resevwa, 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 resevwa. Recevez, recevez, recevez. La puissance de Dieu est en ce lieu. La puissance de Dieu est en ce lieu. Monte sente a pou mwen. Wi. Gen jèn fi ki nan sal la aswè a. Pouvwa Bondye ap vizite yo kounye a. Mwen di gen jèn fi ki nan sal la. Pouvwa Bondye ap vizite yo kounye a. Bondye ap fè konprann sa k ap pase a. Pouvwa ap vizite yo kounye a. Gen vye demon kanpe dèyè w ki dwe sòti sou lavi w. Ki dwe sòti sou lavi w. M leve men m anlè. Tout chenn ki te kenbe jèn fi yo nan sal la, mwen deklare dans le nom de Jésus. Ke zanj yo aji kounye a, ke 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 yo aji kounye a. Fèmen zye w, fèmen zye w, fèmen zye w, jèn fi, fèmen zye w, fèmen zye w, madanm, madanm, mesye, jèn gason, fèmen zye w. Que la présence de Dieu, li antre, li antre, li antre, li antre, li antre, li antre, li travèse w. Mwen di li travèse w, li travèse w, li, amèn. Mwen di li travèse w. Mwen di gen jèn fi nan sal la, Bondye di m, li vle touche lavi yo aswè a. Yes. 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 M vle ale. Men moun sa yo kenbe m. M vle ale. Jèn fi sa yo kenbe m. Mwen wè pouvwa Bondye sou tèt ou. Mwen wè l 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 sou tèt ou. Jèn gason, jèn fi. Mwen wè l sou tèt ou. Pouvwa Bondye sou tèt ou. Mwen p ap lage w deja. M p ap lage w deja. Ke gras k ap desann sou ou a, le ciel aktive l aswè a. Ke l antre. Seigneur, ke l viv prezans sa e pwisans sa ki ranpli sal la. Lòske l soti la pou l temwanye ke w reyèl, ou vivan nan mitan nou. Eta lavi l ye a, li bezwen chanjman, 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 li bezwen chanjman. Touche l, touche l, touche l, touche l, touche l, touche l. Mwen wè l. Ayayay. Yes. Monte, monte mizik la pi wo, monte l pi wo. Monte l pi wo. Ah. Monte l pi wo toujou, monte l pi wo toujou. Yes, yes. Li la, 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 li la. Sentespri, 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 aji en ce lieu. Yes. Yes. Ou santi w byen. Ou santi w byen. Mwen vle bay mikwo a. Yes. Come on. Come on. Yes. Emmanuel est là. Emmanuel est là. Doulè nan kò la, li prale. Li prale. Tèt vire a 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 prale. Mwen di tèt vire a prale. Tèt fè mal kwonik sa li prale. Li prale, li prale, li prale. Dans le nom de Jésus. Hey. Di Seigneur, touche m. Seigneur, touche m. Wè m pèsiste. Seigneur, touche m. Seigneur, ranpli m. Seigneur, Seigneur, ranpli m. Seigneur, ranpli. Senyè, m konnen ou la. Ranpli m. Au nom de Jésus. Èske lè a fini? Applaudissez le Seigneur, applaudissez le Seigneur. Applaudissez le Seigneur. Ou menm ki la, pa ale san Jezi. Koulye a menm avanse. Si w te vini san Jezi, koulye a menm avanse pou w kapab soti avèk jis sa, avèk pouvwa, avèk otorite, pwisans.